cheri. Oh, babe. Cheri. Jodi a ou ban m tout ou menm wi. M ba w tout mwen menm. E ou menm sa w bay? M sezi wi. Ou poko sezi. Sa vle di, se sa w ban m la. Donk se sa w ban m la. Ou pa gen tan, stop! Kite m pale. Ou pa gen tan pou mwen, epi tou, ou moute kabann se sa w bay, pandansetan m pa janm wè w. Cheri ou renmen m, m konnen w renmen m. Se pa fòt mwen, babe. Fòt kiyès? Cheri ou konnen ke m ap travay anpil e m fatige. Sa on strès wi k fè sa la. Ban m di w cheri. M gen pou m soti avè w. Lè m fin soti avè w. Epi tou, sa w atann lè yo ban m konje bebe? Lè yo ba w konje? Kilè m konnen y ap ba w konje? Yeah, y ap ban m konje nan semèn nan. E san k ap koule nan venn mwen wi. M konnen cheri. Gade on istwa mesye. Ou moute sou kabann ou pa bay moun anyen kounye a la menm w annik ay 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 epi w vini cheri li dous cheri li dous. Men sa bebe, m ap ba w plis travay. Ou ban m plis travay, eskize m, pa pran konje. E konje ou pran, konsyan ke ou pran konje nan. Kisa w t ap di ankò? Fè vit non, li fè cho mwen pral byen. Mèsi anpil. Ou fè yon bagay la cheri, bagay ekstraòdinè. Ekstraòdinè? Ou konn gwo mo wi kanmenm. Men ou pa ka fè anyen. Li grave nan memwa m cheri. E kat memwa silvouplè? Ou pa renmen sa m fè a cheri? Non, ditou pa. Ou pa santi w rejwenn ou? Non. Se pa mennaj pa m nan sa. Apre sa w ap di ke m pa renmen w, m sesi, m sela. Kisa w deside fè? Ou prale ou pa? Paske mwen la m pa santi m byen. M pral prepare m pou ou cheri. Ok. Yon semèn. M ap ba w sèvis. Yeah. Ok bebe. Yeah. Kote w pral la? Mwen cheri. An sa vle di? Ou prale vre? Cheri, se nan inivèsite a m soti wi babe. Epi m pase la. Waw. Kounya m la pou m wè w kilè la ankò. Kidonk, lè travay mwen gentan rive cheri. M konprann sa w di a. M ap vini. Non, m aksepte. M konprann sa w di a. Non sèlman w vini, m gen kèk tan m pa wè w, ou vini, ou pa fè anyen ki serye, m di w ale. M di w sa, m fè sanblan m di w ale, ou deside w ale vre. Men cheri, sa gen. Bon m di w m ap tounen. Ou konnen sa k priyorite w, travay ou, lekòl. M renmen sa. E pa renmen m pa renmen edikasyon an non men. E pa konsa. Stop, pa touche m. Ou mèt ale. Non, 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 non. Ou mèt ale. Pran pòt la. Ou gentan met rad sou ou. Ou aranje w. Bye bye. Yeah. I love you, baby. Se pa enpòtan, hein. Istwa de mizè. Istwa de mizè. Pou nou relasyon. Relasyon m pa t konsa non. San te kache, relasyon m pa t konsa. Pafwa w avèk moun nan, moun nan ba w tout li menm, kounye a sa k priyorite l se ke travay, sot travay, al lekòl, al lekòl, sot travay. Men qui suis-je? Kisa m ye pou li? On lòt fanm li gen, li pa ka pa gen on lòt fanm. M santi m bouke san manman m mouri, m pa gen manman, m pa gen papa. M gon sè, menm tan, ou imajine menm tan ke l pa gen. E mennaj mwen ankò? Senyè. Oh. Otisha. Chéri. Sa va chéri? M la. Bon. Kòman w ye? Mwen, tout bagay ok. Ah. Sa k rive? M la, m pa wè w non, sot wè madanm ou anlè a? Bon, ou konnen, se sa l ye. Ok. M te kontan wè w, wi. Ni mwen menm tou, wi. M anfòm. Ok, dakò. Epi ok, n ap pale? Yeah. Dakò. Oh, sista. Kòman w ye la? Sa k ap fèt cheri? Chita. Sa k genyen kokot? Madanm, oh, kè m pa fè pa di. Kisa sa? Ou de movèz imè, sa k pase? Gen anpil bagay k ap boulvèse m. Dayè ou pa gen tan, ou pa pran nou se sè m, ou pa gen tan pou m pale ansanm avè w. Ou imajine w m pa gon manman pou m pale, m pa gon papa. Menm bon zanmi m nan tou, nou pa vrèman kwaze. E mennaj mwen ou konnen se li menm m te konn di tout ti sekrè mwen. Sèjousi misye pa gen tan ditou, chak lè li ban mwen yon pawòl diferan. Sensèman m pa santi m byen. Men, poukòt sa ou konsa la? Men fò pa konprann li renmen w men si l pa gen tan pou bagay sa. Kisa k pwouve w li renmen m? Pandan ke moun nan se travay, lekòl, travay, lekòl, e relasyon an menm? Kiyès k ap jere l pou li? Ma chérie, si l ap fè tout sakrifis sa yo, se pou ka byen demen. Se nan sa w pran wi. Ou konn se nan sa w pran? Se ladan l ou pran. E pa menm bagay. Sèl sa m konnen li renmen w anpil. Ou konnen li renmen w. Ou konnen l renmen m? Mwen menm m pa wè sa. Kounya m pa wè sa ankò. Mwen yon bagay serye avè w sè m. Ale non ma chérie. Ou konn kòman m ap imajine? Ou nan laj pou gon fwaye. M konnen m pi piti pase w, jan de konsèy m pral ba ou yo, m pa vle tankou pou m di m ap fwase w apre sa k te rive w la non. Men, m vle w eseye konprann ke vi a, nou pa gen manman, nou pa gen papa. Ou menm, mwen menm nan yon relasyon ki pa menm dwat menm, e ou menm ou pa genyen menm. Èske w wè l bèl? Ma chérie, ban m di w yon bagay. M tande byen tout sa w di yo. Afè gason pa enterese m cheri. Stop! Kòman ou pa bezwen gason an? Tande, vire, vire. Gade, men mwen k ap pale avè w. M konnen m pi piti, yo di pi piti pi rèd. Wè la, m p ap dirije w non. M pa deside pase w non. Lè w pa bezwen gason, e fanm ou pral pran? Ma chérie, si w te nan plas mwen, sa w t ap fè? M fin vécu tout pil bagay sa yo avèk yon moun, gad sa k rive. Bagay sa pa nan tèt mwen kounya. Wè, dan lavi, ou pa dwe janm di jamè. Wè li fò sa, w ap jwenn yon lòt moun kanmenm, kè w ap bat pi fò toujou, ou pral tonbe pi damou ankò. Ban m di w yon bagay. Sa vle di l lanmou menm avèk Stéphanie wi, paske se menm bagay sa l repete. Ou serye? Stéphanie se zanmi w li ye wi, se nòmal pou l ba w konsèy. Se nan enterè w li ye w ap tande m. W ap tande m. Mwen menm, m pi piti. M nan kay la pou kò m. Pou kò m. W al travay, w ap antre byen ta. Gen de lè menm kwaze w pa vrèman kwaze avè m. Men cheri, se travay mwen. Kite m pale wi, kite m pale. Nou pa gon manman, e nou pou antann nou wi. Ou dwe bay tèt ou yon dènye chans. Ou dwe bay tèt ou yon dènye chans, ok? Men m ap chèche echèk tou non. Men si bagay la pa pou mwen, m pa ka mèt ap chèche yon bagay ki pa pou mwen. Jou paw la poko, jou paw la poko rive sista. M vle w konprann. Ou se sè m, m renmen w anpil. Sa k pase w la li vrèman vrèman choke m. Sensèman sa choke m. Men ou dwe konprann mwen. Bay tèt ou yon dènye chans. Eseye lage w. Ou konprann? Lage w. Fè kòmsi w pa panse avèk vye souvni yo. Se pa enpòtan, hein. Ou konprann sa m di w la? M renmen w anpil wi sis. Ebyen ok sista. Konnen nou de a rete boo. Si manman nou te la lè konsa, pa konsa nou ta pale. M tande sa w di a, m ap soti avè w, men pa tanpri silvouplè pa chèche, pa chèche nèg pou mwen non. Fò n soti wi. Bon si m te ka jwenn yon bon zanmi men la m lage nan men w. Antouka jan nou rantre Ou p ap sispann ak bagay sa, antouka m kite w chita tande. M tèlman santi m kontan lè m pale ansanm avè l, se ou ki tande m. Se konsa yon fanmi dwe ye. Lè w se de sè, ou dwe alèz. Dwe gen amoni antre nou. Se pa yin yang, yin yang goumen maten, midi, swa. Gade m pale avè l la, l konprann. M tèlman renmen lè l ap souri. Oh manman, papa, si w te la. Ala bèl sa t ap bèl. Oh Jezi papa, fò m fè w sòti wi an pasan. Bonswa, kòman w ye? Ou di ou ta pral soti? Wi, soti m ap soti. Ou gen bezwen m pale sa? Mwen menm? Men sa w gen pou di m, Gabriel? Ou pa konnen m gen anpil bagay pou m di w. Sa l ye? Gaby, ou wè depi lè w kite ansanm avè m nan, m vrèman ka soufri mal. Gabriela, m ban m di w. M gon ti jwèt anpil, Gabriela. Ou panse w ka jwe m jan w vle?